Coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris. Mouah, d'amour. Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen pote yon bèl ti videyo pou ou. Kisa ki ka fè yon fi veye mari l e kisa ki ka fè yon gason tou veye madanm li. Ou pa ta renmen konnen, n ap di w ret branche! Avan nou ba ou 5 bagay sa yo ki ka fè fi an veye mari l e mari an veye fi an, n ap di mèsi ak tout nouvo abòne nou yo e menm ansyen ki te la dès le début jiska mentenan. Premye bagay ki ka fè mari w veye w se lè nèg lan jalou de nature. Gen nèg li jalou, li siveye tout ti bagay, li siveye w de près et de loin e ki menm arive fè jalouzi an san sans. Prenons pa egzanp, ou ka nan telefòn, li pa konnen ak ki moun ou nan telefòn nan, poutèt on cheri sèlman w di epi li enkyè. Pou sèlman yon baby, yon moun ou di, ou rele jan w konn rele l lan sèlman, li enkyè. Donk gen moun se konsa yo ye. La jalou on ne peut plus, li pa konnen kilè pou l fè jalouzi an li kite. Jalouzi se yon bon bagay men ou pa dwe kite jalouzi an domine w. Fòk ou pran kontwòl jalou an. Depi jalouzi jan w jalou an li tèlman li twòp, la ou vin pa ka kontwole l, ou vin pa konnen kilè pou fè jalouzi an e kilè pou pa fè l. E sa ka rive kraze yon relasyon lè w fè yon jalouzi ki tèlman enbesil, fanm nan koupab nan li l konnen l pa fè anyen epi w ap di l fè. Sa konn koz ke 2 moun yo separe. M ap di nou. Jalouzi an fò nou fèl yon jan m pa di nou pa fèl gen moun ki renmen lè yap fè jalouzi pou yo e gen moun tou ki pa renmen lè yap fè jalouzi pou yo. Ou ka toujou fè jalouzi pou moun ou renmen men fòk ou kontwole a ki nivo wap fè jalouzi an poul pa vin nwi relasyon nou an. Ti jalouzi sa son ti piman ou ka toujou fè yon ti jalouzi men se pa two tou se pa two lèl twòp lan li ka gate manje a. Nèg lan siveye w ankò, se lè nèg lan pa kwè nan tèt li. Kòman nèg lan pa kwè nan tèt li? Nèg lan konn wè ke ou se yon bèl fi, ou byen kanpe, donk li twouve ke li pa konnen kòman ou te fè vin renmen avè l, li wè ke li manke gason pou l ta gen yon bèl fanm konsa, li wè ke kò l manke byen fèt pou l ta gen yon fanm konsa nan men l, la li sou dout ak li menm, li pa santi ke pou l pa ta pa siveye madanm li yon bèl fanm konsa, l panse a nenpòt moman ou jwenn yon lòt nèg w ap kite l paske ou pa sanble avè l, jan moun yo konn di an, ou pa vrè non. Epi nèg sa yo tou, depi yo pa fè tout sa pou yo fè pou ou, yo toujou panse ou ka kite yo a nenpòt moman, poutèt sa yo veye w anpil paske yo pè pèdi w, se pa paske yo renmen w, okontrè se renmen yo renmen w twòp ki fè yo pè pèdi w. Men, se yon bagay ki parèt biza, si w avèk yon moun, ou dwe konnen ke se fòs ou, kouraj ou ki ba w moun nan, se paske moun nan renmen w, whatever jan ou te reprezante, pa janm souzestime tèt ou. Twazyèm bagay ki fè anpil se lè nèg la renmen tripotay. Nèg ki renmen tripotay, yo toujou ap mande moun, èske w te wè madanm mwen soti? Si w mande moun nan sa 2 fwa, moun nan pa di w anyen, twazyèm fwa w vin mande l, gen moun ki tèlman kòmsi anmèdan, y ap di w wi, y ap fè w fache. Epi gen moun tou ki pa renmen lè yo wè 2 moun ap viv. Si w t ap viv byen a madanm ou, w ap mande koze sou li, w ap bouke jwenn. Gen moun k ap di w wi madanm ou te soti. Yo tout ap mande sèvant, a kiyès ou te wè madanm mwen ap pale, a kiyès ou te wè madanm mwen ap ekri. ki machin ou te wè ki te vin pran madanm mwen, la, y ap ba w tripotay e relasyon sa ap vin kraze. Nèg ki renmen tripotay, yo toujou renmen veye, mete veye madanm yo paske yo renmen pou moun ap vin di yo epi pou y ap di moun, yo renmen oke, pote ale e ki pa bon pou relasyon an. Depi yon relasyon gen pote ale, l ap kraze. Sitou si w ap viv relasyon a distans, pa mete moun siveye relasyon w. Paske moun w ap mete siveye madanm ou an, li ka byen yon filè madanm ou. Moun w ap mete siveye mennaj ou a ou mari w, li ka byen yon ex ki p ap vini bon pou relasyon an. Li p ap janm pale w de byen, bagay byen sou moun ou ba l veye an. Ak moun ou renmen an, se avè l ou gen pou pale. Si ou ka, ou doute, se li pou mande cheri, m pa konprann ou te soti baby, nan ki machin ou te ye, ou pa gen pou al mande yon lòt e ou pa gen rezon tou pou mete yon lòt moun veye l. Depi w ap mete veye madanm ou, dimwens mennaj ou, w ap toujou jwenn tripotay k ap kraze relasyon an paske se pa tout moun ki wè w ap byen viv ak mari w, w ap byen viv ak madanm ou ki kontan paske yo menm yo gen dwa pi bon pase madanm ou, yo pa jwenn yon moun pou viv byen avèk yo. Gen anpil moun ki jalou lè yo wè de moun ansanm pou yon bon ti tan. Li pa fasil pou jwenn yon moun ba w bon konsèy sou madanm ou. Li pa fasil pou yon moun ba w bon konsèy sou mari w. Nenpòt ti bagay, w al esplike yon moun, moun nan ap di w kraze sa, brize sa, valè fanm ki genyen, poukisa w pa pran yon lòt, valè gason ki genyen, poukisa w pa pran yon lòt. Katriyèm bagay ki ka fè fi an mete veye mari l ou mesye an mete veye madanm ni, se lè fi an abitye twonpe mari l. Pa egzanp, si l abitye twonpe mari l, mari l okouran de sa, se tou nòmal mari l ap mete veye l. E ki parèt biza, ka gen tripotay toujou, si moun ou mete veye l lan pa renmen fòm tèt fi an. Si ou konn twonpe mennaj ou, li toujou padone w e l ap toujou siveye w de prè e de lwen pou sa pa pwodui ankò. Menm si se pa veye pou l veye w lan ki ap fè sa pa pwodui, men l ap toujou pa fè w konfyans paske ou abitye vyole konfyans li. Donk, si w ta rive nan eta sa, se travay pou travay pou nèg lan ka fè w kredi ankò, ki pa osi fasil, men depi ou ba l anpil atansyon epi ou ba l tan, ou ak li nan tout ti tan w genyen, nèg sa ap vin fè w kredi epi depi tou ou pa vle retounen nan sa w te fè mal lan, ou kite l dèyè, ou pa avanse avèk vye atitid sa, mari w ka tounen menm jan avè w. Si w konn twonpe mari w, pwomèt mwen ke w pa fè sa ankò, paske nèg lan ap veye w twòp, w ap vin tankou yon ti bebe. Senkyèm bagay ki konn fè fi an siveye mari l oudimwens mennaj li, ki konn fè gason an tou siveye fi an, se telefòn. Telefòn ou wè la se yon eleman enpòtan nan relasyon. Telefòn jwe yon gwo wòl. Telefòn konn fè relasyon yo kraze pa mank de kominikasyon tou. E telefòn yo konn fè relasyon kraze tou pa jan moun nan pran telefòn nan pou yon idòl, jan moun nan pran telefòn nan kòm bwat sekrè l, menm si l rele telefòn, gen de bagay ou menm ak mari w, li pa ka pèsonèl. Mesye an konn bezwen al nan telefòn fi an, fi an konn pa dakò. Donk, si mari w vle al nan telefòn ou, ou pa dakò, li gentan met yon bagay nan tèt li. Si ou pa vle pou l al nan telefòn nan, se ke ou gen yon bagay w ap kache l. E li menm, l ap chèche yon jan pou l wè kisa w ap kache l lan. Pafwa, fi an konn p ap kache mesye an anyen, men li pa vle bay mari l abitid pou ale nan telefòn li. Li pa vle bay madanm ni, mesye an konn pa vle bay madanm ni abitid ale nan telefòn. Plis ou kite mari w lib, ou di mwens ou kite madanm ou lib, se plis li p ap fè tenten paske li konnen ou fè l kredi, l ap gen konsyans ke ou pa merite sa. M ap di w ke pa janm mete moun veye madanm ou oubyen mari w paske moun nan se tripotay li pral pote pou ou, paske moun nan ka jalou de relasyon ou menm ak madanm ou. Sispann fè sa si w te konn fè sa. Si ou t ap gade bèl ti videyo sa avèk nou avèk atansyon, pa bliye ba nou yon jèm pou ankouraje nou e menm kòmante.